Pandan ke gwoup opozisyon an ap manifeste ansanm avèk Moïse Jean Charles, yo pran lari, yo di fòk Jovenel Moïse ale, fòk li bay pouvwa a, ebyen pèp Miragwàn nan pa t ezite degaje kontantman yo pou sa Jovenel te fè pou yo a, li debake avèk motè ki pral bay kouran nan zòn nan. Mwen envite w gade ti videyo sa. Eko Haiti Media. Eko Haiti Media. E tout moun ki bezwen live la, ebyen rapidman n ap kapab pataje l. Ann soti anba ti kouran paske la m bezwen konprann. An ok. Ann fon ti avanse. Soti anba fil kouran pou ke nou gade, pou nou wè èske, vwala, ok, machin nan pase. Machin nan pase la kòman ke kesyon an li menm li ye, anpil moun ap swiv sa k ap fèt la. Gen hay premye kamyon an li menm k ap rantre nan vil la la, k apèn ap rantre. An nou di ke mwen m ta pral pran ti dispozisyon pa m, paske se yon mòn li pral desann. Èske nou konprann? Donk délégué pran tèt li cho. Antouka, isi. Bon, antouka, nou menm nou la. Ok. Anfòm, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi anpil, mèsi, respè. Antouka, fòk moun yo byen jere tèt yo. Wè. Nou soti sou Ti Gwav kounya. Jape, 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 jape. Jape, cheri, ou kontan. Yeah, jape, ou kontan. Ou kontan. Yeah, ou kontan. Antouka. La y ap machin nan li menm l ap desann anndan vil Miragwàn nan la. Mwen menm sèl ban m pran pozisyon paske mwen pant la, mwen pant, m pè pou ke nou pa ale nan pant lan. La nou menm n ap swiv sa k ap fèt la la. M espere ke fil machin nan pa pral pran nan fil kouran yo. Ok, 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 ok. E sa se premye delè a ki pase. 3 li ye, 3. Mentnan, mentnan, la li menm, nou pral pran devan. Nou pral pran devan ona nou menm. Pou nou kapab viv kòman machin yo, yo pral fè koub la. Ann ale. Woy, pye m manke vire. Ti maraton n ap fè la. Vwala, pataje live la pou nou silvouplè. Pataje live la. Fò nou soti. Non, bay distans pou pwotèj anndan. E, mentnan, la, men koub la m ap di a, m pral wè kòman, kòman, sa va, mentnan la nou menm nou pran pozisyon pou ke nou menm nou wè kòman machin nan pral fè koub sa la, paske nou trè enkyè sou fòmil ke l pral itilize pou ke li ap ouvè, espere l ap ouvè nèt, vwala, se sa ke li menm li fè, yo ouvè nèt. Son koub etwat. Bon, la. Nou pral gade sa k ap fèt. Gen chofè sou machin nan tou. Jan nou sot wè a, se konsa pèp Miragwàn nan te kontan pou jès sa prezidan Jovenel fè a, byenke depi okòmansman se sa li te pwomèt ke li pral mete kouran 24 sou 24 nan peyi a, ebyen li fèl pou pèp Miragwàn nan, li vini avèk materyèl pou moun yo genyen pwòp kouran yo. E nou wè kòman pèp la te kontan, yo t ap manifeste jwa yo, kote yo t ap di Jovenel Moïse jis pou 2022, afè bagay 7 fevriye a, Jovenel Moïse p ap fon pa. Kisa nou panse nou menm k ap gade videyo sa? Èske se yon bèl jès Jovenel Moïse fè a? Èske se yon bagay li fè pou li kapab gen yon pati moun dèyè l ki pou al goumen pou li? Oubyen èske li fè li, li pa fè l avèk okenn lòt entansyon nan tèt li? Antouka, n ap di kisa nou panse nan kòmantè yo, paske espas kòmantè a la pou sa. Mwen menm, mwen wè se yon bèl bagay, menm ke li ta ale, li pa ta sipoze regrèt sa l fè a, paske li te pwomèt sa, jan l te di a, se travay li te pwomèt, se travay l ap travay. Li di yon pawòl la ki fò anpil, li di li menm li se yon gouvènman ke yo p ap ka touye ni voye an egzil ni fè sa yo ta vle fè avè l la, paske yo jwenn avèk yon zo pwason ki koke nan gòj yo. Ebyen li menm li trete tèt li de zo pwason, paske li di li menm li p ap fè yon pa lè li te eli pou l rive fè sou pouvwa a, ebyen se valè tan l ap fè. Antouka guys, na kite yon kòmantè nan espas kòmantè a pou nou di kisa nou panse e kòman nou konsevwa sa prezidan fè a. Èske se yon fason li fè pou li fè moun sa yo al konbat pou li oubyen èske li fè l nan entansyon pou li mete kouran nan zòn nan vre? Èske kouran sa a moun yo pral gen kouran 24 sou 24? Na di kisa nou panse nan kòmantè yo guys. E pa bliye abòne a chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou di kisa nou panse. E mwen menm mwen toujou la pou m pote tout sa k ap fè aktyalite pou nou. Sipòte m epi pataje li avèk lòt moun. Pa bliye abòne avèk chanèl la silvouplè. Se tout sa m te pote pou nou. M ap vini avèk yon lòt videyo trè byento pou nou. Bye bye.